Mwen salye nou tout e mwen remèsye nou paske nou fè chwa gade tutoriel sa. E m espere ke nou tout ap soti satisfè. Sa se Excel, Excel pou moun ki fèk ap kòmanse e pou moun ki vle rekòmanse sou yon bon baz. Excel, kisa l la pou l ede nou fè? Li ede nou fè kalkil, li ede nou prezante rezilta yo, li ede nou fè lojik yo, eksetera. Donk li gen kèk limitasyon, men sa n a gentan wè l pi devan. Men pou kounya, an nou pwofite de kèk zouti e kèk èd ke Excel ofri nou, ke nou pa jwenn nan Word, ke nou pa jwenn nan kèk lòt aplikasyon oubyen kèk lòt lojisyèl de baz. Lè nou di premye fonksyon an, se kalkil. Donk, kijan, ki kalkil? Nòmalman, lè nou pran yon kalkilatris, kisa nou fè sou li? Bazikman, nou fè adisyon, soustraksyon, miltiplikasyon, divizyon. Donk, se 4 bagay sa yo nou pral wè jodi an. Men, ofireyamezi, n ap wè lòt. Donk, nou pral konprann mye kòman pou n itilize l. Dayè, nou pa pral fè djòlè, men nou avanse trè fò nan Excel lan. Donk, gen sa k rele, pa egzanp, lè w gen yon pil done konsa nan men w, nan kad travay mwen, m itilize done konsa yo anpil, e m oblije fè sa k rele tablo dinamik, ok. Sa yo, se pou moun ki avanse, nou ap gentan konprann li, men pou kounya la, ann rete nan ti bagay de baz yo. Adisyon, kijan w fè adisyon? Donk, lè nou vin la nan Excel, premye bagay pou nou konnen, se sa ki rele, nou dwe idantifye, se sa ki rele kolòn, liy. Sa li byen senp, men nou oblije sonje li chak fwa, paske byen souvan n ap bezwen note li. Poukisa pafwa rankont yo de an, li bay sa k rele selil. Donk, si w sonje kolòn, liy e rankont yo de a rele selil, donk ou gentan fè premye pa nan Excel. Donk, ann ale. Nan selil sa, lè ou mete, lè w klike ladan, non an vini pa anlè a, li vini, li rele DD, se 2 avèk liy 2. Donk, li rankontre la. Sa li klè pou tout moun, nenpòt kote ou klike l la, l ap gen yon non la. Lè nou an rive nan nivo avanse, nou gen dwa wè nou chanje non an, eksetera. Men pou kounya, n ap prale byen senp. Pa gen siy adisyon, pa gen siy miltiplikasyon, divizyon, eksetera. Kijan nou fè? Nan Excel, pou fè yon kalkil, ou oblije kòmanse avèk siy egal. W al sou klavye a, ou ekri egal. Nòmalman, lè n ap pale, nou di egal la an dènye. Pa egzanp, 25 plis 12 egal. Nòmalman, lè n ap pale, nou di egal la an dènye. Pa egzanp, si nou t ap fè sa la, nou t ap di 25 plis 12 egal, men nan Excel, nou di egal 25 plis 12, epi nou fè enter, lè sa, n ap jwenn rezilta. Se toujou egal la pou nou ekri avan. Toujou. Mezanmi, sonje sa, nou nan Excel, nou pral fè yon kalkil, ekri egal avan. Egal, ou klike sou 25 lan, epi ou peze plis lan sou klavye a, ou peze 12 lan. Donk, otomatikman, ou fè enter, ou jwenn li. Donk, sa nou ka fè kalkil mantal la, l egal a 37. Enteresan. Pou moun ki fèk kòmanse yo, m panse je nou kòmanse limen, men pou moun ki te kòmanse deja yo, k ap rekòmanse sèlman pou yo ka byen asimile Excel la. Donk, nou te konnen l deja. Li se byen fasil. Donk, men fòmil lan ekri la. Ok. E se B2 plis C2. Kiyès yo ye? Jan m t ap di nou an, se B2, C2. Kijan nou ka fè wè yo ankò pou yo parèt? Si nou peze F2 sou klavye a, ap fè yo, selil ke nou te adisyone yo ap parèt. Donk, sa se deja yon nivo entèmedyè ja. Donk, nou mèt fè djòlè ke nou kapab idantifye selil ki nou fè kalkil la, lè nou peze F2 sou klavye a. Donk, kisa nou ka fè? Èske nou pral pèdi tan nou fè l pou chak sa k anba yo? Non. Poukisa Excel la? Donk, egzakteman sa Excel di nou. Si nou te gen kalkilatris la, nou te oblije fè l youn apre lòt. Donk, kounye a, nou pa bezwen fè tout. Nou ka senpleman fè doub klik, mete curseur la nan ti pwen kare sa anba sa, fè doub klik, klike de fwa byen vit, epi l fè tout rès la pou nou. Enteresan, en? Donk, se sa Excel la fè pou nou, ki fasilite lavi nou. Donk, sa si nou deja konnen li, se kèlke choz nou ale pi vit, men menm jan tou, nou te gen dwa fè l yon lòt fason, nou te gen dwa klike sou pwen an, nou kite men nou tou klike, nou desann li, ok, jiska nivo nou vle a, apre sa nou lage li, l ap fè adisyon an. Kijan pou nou fè sou.